pa p rele m Mistik ankò. Waw! M pa ta pran apèl la, men fò m ta pran l, depi wè sa w pa konn, depi maten m pa tande l, fò m pran l. Alo? Ti Bob, sa k ap fèt la? Kòman bagay yo ye gason? Se koze papa. Monchè, depi maten m pa tande w, kote w mete w menm? A men la, bon, m kite mesaj pou w pa ou li mesaj la pa fè m repons monchè. Monchè, m pa t lakay la. M te sòti, jiska mentnan m poko rive lakay la. Ou pa lakay ou alò? Non, m pa lakay la non. Apèn m soti, m te lakay la, m sòti. Ah monchè, men nou toujou ap bay pawòl menm. Alò lakay ou a li menm misye ap banm manti menm. Non, non, non monchè, m pa lakay la vre non. Ebyen m te prèske rive lakay ou a la wi menm. Waw! Ebyen m pral tann lòt bò a menm, ou poko ap antre menm. Syè! Monchè, e m pa konn a kilè m ap vini, men kòm m pa konnen, se posib ou konnen depan de ou menm. Men w ap sot oblije, m pa konn si m ap antre bò dizè pou onzè. Ah monchè, a deja ka menm, mwen tan ka vini, m ap vin tann lòt bò. M bezwen, m bezwen pi fò la kanmenm. Anben m ap fè tout efò pou mwen ke, e si m arive vini bò onzè, tanke pou pa chita anpil. Èske li posib? Ah monchè, bon lòt katye la, la, di m w ap antre a onzè, ah monchè. Dja. E tout moun? Ok, papa. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Dja. Ok. Mesye, ki moun sa ye? Pa kwè ti bab moun sa ye non. Bon misye sot rele m kounya nan telefòn men lòt kapòt la. Kwè se li tou kapòt la ban m wè si l la. Mesi. E ti bab. M ap sere tout manje. M ap fè ti bab kite malfektè. Epi mesye, chak jou misye depi vin la, li vin nan lè a manje. M ap sere tout. Li pa jwenn anyen menm. Misye pa ka mal nan eta sa. M pral kache m wè w, m wè w, m wè w papa. Mak! M fin sere manje a reponn sanzave a. Se kiyès? Monchè, ou kache anndan monchè, pa monchè, ou fè espre ouvè wi man. Ah monchè. Bon m te di w m pat la monchè anpi kounya la menn ou parèt la ou wè ou vin nan lè sa lakay la menn m pat la menn kòman w ye la? Ah monchè èske ou fè monchè? Bon men. Ou te panse pa m te vle chache m vin la bèl. Non non men m te rele w. Non m pa vin lakay ou ankò monchè menn. Men monchè sa yon twòp bagay ti m. Non monchè m pa ka rele w monchè m frape monchè ou lan poukisa w di m ou pati menn? M pou ki m te sòti vrèman. Ah monchè ou gen pwoblèm wi. Kòman ou gen pwoblèm nan menm? Ou konn pouki m ap di w gen pwoblèm? Sa k fè m ap di w sa? Pouki chak m ap fè manje ou toujou parèt nan lè a manje a? Ah monchè, ok. Petèt ti manje la m vin la, petèt sa ou di mwen pa la menm. E pa pou si tèlman sa m pa fè manje jodi a, men daprè pou mwen nèg mwen jodi a ou pran. Mwen menm ti bab baz, m pap ba w manti. M pap san manti, m te ka pa vin la ankò nan men. Non men m pa fè manje jodi a tou. Pa gen anyen la, pa gen anyen jodi a menm. Depi maten la m sòti, kounye a apèn m rive lakay la. Lè w rele m nan m pa t menm la. Se kounye a la m parèt. Kounye a m ap panse m te fè yon bagay. Manti, bon, ou te di m w ap vin a 11 è menm, poukisa w te ban m manti a menm? Monchè. Ah monchè bon si m di w m ap vin a 11 è paske m vin la paske donk ou te di m ke w ap vin la m fè tout efò pou m gentan rive men se pa t sa ou te gen pwoblèm menm. Ou pran kou la menm, ou pa fè anyen. Non m pa fè anyen, m pa fè anyen. Bon men m te di w pa chaje. Ou pa gen pen la menm, m ta fè yon dlo sikre menm. Non sot lakay ou ti ba ou pa t konn fè yon dlo sikre lakay ou? Ah monchè. Ou te ka achte yon dlo sik lakay ou pou bwè dlo sikre lakay lakay moun pou vin bwè dlo sikre monchè. Ah men, èske ou gen sik la menm? Achte yon ti pen monchè, m ta fè bagay nou pa manje si ou pran gout nou menm. Bon menm ata sik pa gen lakay la wè. Ou ka jwenn sèl. Ah monchè, m tonbe sou pwoblèm monchè. Si ou gen sik monchè, ou achte yon ti, m ta ka fè yon dlo sikre m bwè nou de monchè. Non, mwen m pa bwè dlo sikre, men si w ap bay lajan, m si w gen lajan pou m konn ou pa janm gen. Si w gen lajan ou ka ban mwen l, m bay pou m achte pen an pou ou. Ah monchè, m gen 1000 pèso la menm. 1000 pèso w gen? Ak 1000 pèso sot Santiago vin la? Yon ti pen monchè men, m gen 1000 pèso la menm. Yon ti pen men, m grangou menm. Bon men tout lajan nan pòch ou ne, ti bab mesye pi di mi grangou. Men w gen manke 40 000 pèso nan pòch ou la wi ti bab. Monchè wala monchè men, m grangou papa. Monchè, e. Men gen ti bagay la, gen ti manba la monchè, m ta fè yon ti bagay monchè men. M ap al dèyè l men. Monchè baz, a monchè men, gen bagay pou n manje men. Non, manba sa pa pou mwen. Li pa pou mwen. Chè, ou vin mal wi, baz. Non, m pa t mal, m al dèyè pen an pou ou. Pwoblèm ki genyen, m pa konnen si m ap jwenn pen, men m pral dèyè l konsa. Gade yon gwo chodyè sòs pwa vè avèk ti diri blan. Hein? Ou wè? Men ni. Men wè, m ap fout fè l kaka. Bon, l poko di pa gen anyen serye la. Pa gen anyen serye. Li pa gen anyen serye. Pou l pa gen manje. Epi fè yon bòl gwo chodyè diri a sòs pwa. Wi, pa gen bagay pou bwè la tou. Se nèg sa mal twòp monchè. Pa gen bagay pou. Vin, vin la papa, m tou prè, m tou bon monchè. Ay, ay, oh, kot pen an la nèg? Pa gen pen non ti bab. E, machin pase nan kat bò nèg la, e pa gen pen. Ou kwè pa gen pen? Pa gen non, m chèche pen, pa gen pen. Men lajan. Oubyen kite 1000 peso a pou m ka achte yon bagay pita, kòm m tou konnen m pa t gen anyen la, kite l ba. Bon, ba, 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 m ale fè. Men ou gen lajan nan pòch ou, te ka kite pou mwen, ti bab, apre sa m ta va. Ba, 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 ba. Wè. Anben, pa gen pwoblèm non. E kilè n ap wè la? Ale. Anben, pa gen pwoblèm, oke.